Alpha, lè yon fanm fèk ba w nimewo l, men kòman pou premye ekri l pou fè fanm sa anvi tèks avè w. Mwen menm non moun mwen pral itilize a li rele Sandy, ou menm non fanm ki te ba w nimewo l la se li menm w ap itilize. Ekri l konsa, Salut Sandy, se Julien. M just ekri w se pou m te ka konnen kòman w te rive lakay ou. E mwen te renmen jan w t ap gade m nan anpil. Mwen gen yon kesyon pou ou silteplè. Èske w se yon moun reyèlman vre? Waw! Lè w fin poze l kesyon sa Alpha, waw li pral twouve kesyon an ti jan funny. E l ap twouve tou kesyon an womantik tou, li ka di w oh kòman sa? Gen lòt ti kesyon l ka poze w tou. Ebyen ou menm pa bese lè bra men kòman pou w reponn li. Bon, sa k fè m poze w kesyon sa, se paske mwen pa ka kwè si yon moun ka fè yon kè bat tankou yon kwonomèt. Franchman, Sandy, ou just fòmidab, enkonparab, enkontwolab. Waw, sa se 3 gwo mo, 3 bèl mo ke w lage nan kòlèt li la. Bon, li ka di w, humm, anben oke, mèsi. Men ou menm, kontinye konsa Alpha. M pap ba w manti, pou fason ou te akeyi m lè nou te rankontre a, depi lè sa, imaj ou ap fè va e vyen nan lespri m. Sa fè m plezi dèske m te rankontre yon moun tankou w, Sandy. Bon, fanm nan li menm li ka di, humm, ok, mèsi, mwen menm tou m te kontan rankontre w. Sa e si konvèsasyon an gentan mache nan nannan fi an e gen lòt fason l ka reponn ou, ou menm kontinye konsa Alpha. Fòk mwen di w sa tou, mwen vrèman renmen sans ou, paske ou se yon moun trè saj. Mwen kontan dèske ou fè m wè gen moun saj sou tè a toujou. Bon, li ka di, humm, se konsa paran m yo te leve m, bon, li ka ba w plizyè rezon ki fè l saj. Konsa tou l ka di w, bon, m te montre w m saj, men m pa saj vrèman. Bon, se li menm ki konn kijan l pral reponn ou. Ann kontinye konsa Alpha. Bon, Alpha, sa se dènye kou ki pral tiye koukou an. Di fanm nan sa konsa, Silteplè, mwen ta renmen w aksepte m kòm zanmi w. Mwen anvi sa anpil paske mwen anvi konn plis de ou. Waw mesye, wè la ou just ale fason ki trè orijinal la. Fason fanm nan pa ka refize w la se fason sa ke w ale. Ou konn sa k fè sa? Ou pral di m konsa, oh bon ou gen nimewo fanm nan kòman fè nou pa zanmi? Non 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 Alpha. Ou wè lè w mande fanm nan zanmi dabò pandan ou gentan gen nimewo telefòn li, yo, m garanti w, gen de bagay ou pral di l, depi l te dakò l te zanmi avè w, li p ap ba w limit, li p ap limite w nan yo. Men imajine w, ou ba yon fanm ba w yon nimewo, ou gentan ekri l bagay sa ou pa menm mande l zanmi, gen de bagay ou pral di l, li ka di w gen limit, men a tèl lè pou w ekri m, men a tèl lè pou w pa ekri m. Non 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 non. Bon, lè w te gentan mande l zanmi, m garanti w se paske l te prè, se paske l te santi l nan po l, li nan gou l ki fè l te ba w nimewo l, ki fè li te dakò zanmi avè w. Ou wè la Alpha, se fasil pou al vin gen fanm sa nan men w. Ok, e m panse nan yon pwochèn videyo m ap montre nou kòman pou n fin konkli tout bagay nèt. Ok, si nou bliye non m, rele m Julien Sentimental osinon Alpha Tèt Diksyonè osinon ADS Julien. Ok, m byen kontan dèske nou tout ki la n ap swiv videyo sa e pa neglije kite yon like, kite yon kòmantè, kite yon grenn abone si w poko fè sa. Non YouTube lan se ADS Julien. Nenpòt kote w ap swiv mwen, al swiv mwen sou ADS Julien, se la w ap jwenn tout videyo ki gen pou soti yo. Ok, tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo, men se sou menm chanèl sa, ADS Julien.